Mwen menm depi w wè gen eleksyon la, m chwa, m pran yon kandida, m di m pral mete w prezidan. Poukisa? Pandan 5 an pa w la w ap fè a pa gen legliz pandan 5 an. Eske nou wè koze mesye? Pou m wè pwotestan ap priye pou l sove. Tande byen wi peyi an. Priye pou peyi nou chanje. Si peyi a eta sa l ye la pa gen youn ki ka sove. Pase kondisyon n ap viv la la grangou pa ka fè n nou pa ka sove. Nou grangou twòp. Men misye pale pawòl. Twòp mizè. Moun grangou pa ka lapriyè. Moun grangou pa ka fidèl. Moun grangou pa ka gen sentete. Moun mizè pa ka fidèl. Ou pa ka nan mizè pou fidèl. Ou pa ka nan sentete. Dèfwa fò w bay manti, fò w vòlè, fò w fè tripotay kanmenm pou manje. Kote w ka fidèl? Efektivman vre sa l di a gon pakèt reyalite. Bon pastè pa fidèl e ou ka fidèl? Pastè ki jwenn moun k ap ba li ki pa ka fidèl ou menm w a fidèl? M pran w la, m pran w la wi. Retire w la ak fidèl ou a. Kibò? Nou pa sove mwen, nou sove nou. On jan peyi sa ye la, pandan ou lènmi ak tout moun bò lakay ou, ou gen moun nan kè, ou rayi moun, jalouzi anndan w, ou jalou grangou. Kò w pral sove a. W ap reflechi sa w ta manje demen. Ou gen yon pakèt timoun ou pa ka fè anyen pou yo. W ap priye Jezi tout jounen. Yon pakèt pitit ou pa ka bay youn manje, menm yon bon lekòl ou pa ka peye pou, w ap priye Jezi. Alò ou ka sove. Ak mizè sa k nan kòlò la ou ka sove. Jan m wè w la la a. 5 pitit san papa w ap priye Jezi. Tèt ou mare w ap ranpli w ap de sokolo kote. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. M konn tande pwotestan k ap di se dyab ki fè peyi a sa. Pwotestan! Pwotestan! Nou di se dyab ki met peyi a lan sa l ye a. Anben dyab sa e sèl pou Ayiti l ye. Men misye pale pawòl. Li pa pou Lachin, Larisi pa gen dyab, Litali pa gen dyab, Lalmay pa gen dyab. Se sèl Ayiti ki gen dyab. Sèl Ayiti, dyab la pou sèl Ayisyen. Kote dyab japonè yo? Reponn! Gen dyab vre wi, gen dyab. Sèl pou Ayiti. Ey! Atravè tout mond lan, se Ayiti ki gen plis legliz wi. Ayiti ki gen plis kretyen, plis pastè, e la ki gen plis mizè. Wap pale kèk tan men jodia la mon frè ou pale pou 200 mil ans. Yon seri nèg kap di epa m ki bon ki wè ak Jezi anfas kap ranpli tout jounen wa vòlè paw pa pase yo. Bann blofè bann magouyè. Pa di sa. Pa di sa. Ok, kisa pou m di? Pa di anyen. Ok, kisa pou m di? Pa di anyen. Nèg kap moute sou afè, ou wè Jezi, ou wè Jezi anfas. Lè yap pale wa wè ou wè kòmsi yo te chita menm kote. Gon pakèt ayisyen ki pa vle wè m, pa vle tande m. Poukisa w konnen? Sa map di yo la e pa mwen ki te dwe di l. E sa wi. Men, wi. E sa ki pale a wi. Gon yon pakèt ayisyen kap pale m mal, kap di oh sa Mackenson ap di yo la, map kraze, bon map fin kraze legliz yo. Mwen menm depi w wè gen eleksyon la m chwa m pran yon kandida m di m pral mete w prezidan. Pandan 5 an pa w la wap fè a pa gen legliz pandan 5 an. Ou fou menm. Fèmen bagay konsa. Fin fè peyi a. Paske sa k fè w konnen peyi a nan sa l ye a. Chak jou w nan jèn, ou pa gen tan pou w fè anyen. Wap byen pale. Wap byen pale. Nou kite andeyò, nou kite jaden andeyò pou n travay, nou vin nan jèn Pòtoprens. Jèn pran tan nou. Ann fè 5 an pou n devlope peyi a. Atò ou menm ou pa bèl fanm, e pa andeyò w rete w ap plante pitimi? Non, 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 la, non, la, tu touches à ma sensibilité. Tu touches à ma sensibilité. Ou pa al plante mayi, ou pa al plante pitimi andeyò, ou vin kale kò Pòtoprens, ou deja pa bèl fanm. Ou pa ye ak jaden w sanble? Pa di sa. Pa di sa. Ok, kisa pou m di? Pa di anyen. Ok, kisa pou m di? Pa di anyen. Gade w byen pou wè si w pa sanble a moun k ap plante pwa. Hein? Ou vin la vin konfle bò nan Pòtoprens la fè moun anpil la, anyen CN pap regle. Anyen pap regle la, atò ou ye la epa echalòt pou tap plante la, al fè sèl Grann Salin. Al Ans Wouj la plante echalòt nan wouze jaden, wouze mayi w la, wouze diri, wouze ble, nou vin la vin fè Pòtoprens vin kale pitit la vin fè pil ti vòlè, anpeche moun viv. Eske nou wè koze mesye? Nou kite peyi nou pa vin regle anyen, nou kite andeyò nou vin Pòtoprens, vin fè ti vòlò. Kounye a vin kale yon pakèt ti, ti, ti. Yvnel m konnen ou ka etèn mikwo a nan bouch ou, m konn sa wi, m ap pale, m ap pale w mal. Vin la vin kale yon pakèt timoun Pòtoprens la, vin, vin, vin lage, vin lage ti chimè nan kò moun, vin fè, vin fè, vin fè ap fouye moun nan tout lari. Paske nou pa ret tann, nou pa ret, nou pa ret tann lè nou. Nou vin la nou pa gen manman. Nou pa gen papa Pòtoprens, nou pa gen frè Pòtoprens. Mizè nan kò nou, nou oblije ap fè pitit. Chak nèg nou pran ban nou pitit. A 24 ans, 3 pitit san papa. Oh! Woy! Woy, m pa t tande sa. M epi nan ap gen eleksyon kanmenm. M avè nou. Bon m pou nou. Pwotestan, nou antrave avè m. Mwen menm, m pral ranpli tout afè m, tout dosye m la, tout dokiman m pral mete tout sa m gen prè pou yo mete m minis kilt. Mwen menm, m ap bon m di w m pral mete yon nèg, m pral mete yon nèg pre, gade, m ap mete yon nèg prezidan, m ap mete yon nèg senatè, m ap mete yon nèg depite. Lè m fin mete 3 moun sa yo o pouvwa, epi m di mesye mete m minis kilt pou m wè si legliz ka fonksyone nan peyi sa pandan 5 an. Mezanmi nèg yo. N ap priye lakay nou. Pa al tande vakabon k ap fè nou fè va. Nèg yo preche w levanjil fò lèlmi avèk pwòp moun bò lakay ou wi. Nèg la preche w levanjil, li fè w lèlmi a moun de menm san avè w, ou menm manman menm papa ak on moun, piske l pa renmen menm relijyon avè w, w ap manje sou li w pa ba li. John, avanse cha papa. Men tenten. Otomatikman e fanm ou ye? Fanm, kote zong men w ka lèd, men pye w fò l fèt. Klè, klè, klè. Paske men ap manyen chabon, l ap manyen tout bagay, l ap manyen dlo, men pye w. Zong pye w. Fanm, tout kote, men w ka sal, zong ou ka nwè, men pye w fò l fèt. Pou moun k ap plenyen jèn nan tèmine twò bonè a, a e moun ki selibatè k pa gen mari yo. Non, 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 là, non, là, tu touches à ma sensibilité. Tu touches à ma sensibilité. Selibatè k pa gen mari lakay yo, tan yo plenyen jèn nan tèmine twò bonè. Yo pa gen moun sou kont yo pou yo bay manje, pou yo bay bwè. E sa wi. Men, wi. E sa ki pale a wi. Ou tèmine yon jèn a 3 zè, moun nan di w sa pastè voye l al fè lakay li. 4 è jèn ap tèmine, moun nan di w sa pastè voye l al fè a 4 è, m kite lakay mwen vin pou yo voye m lakay. Sa w voye m al fè? Lan w voye m al, mari w pa gen. Pa de plenyen non m pa jwenn. Oh katrè, sa m pral fè lakay mwen, ou tèmine yon jèn a katrè, m vin nan jèn m tèmine a katrè, sa m pral regle lakay mwen, ou vin m tèmine lakay a katrè a. Sa m pral Mari n pa genyen. Selibatè yo, yo k pa vle jèn lan tèmine bonè. Pa e sizè fò n dakò, men se mèt minwi ou moun ou di moun rete moun ap rete. Yo pa gen anyen y ap regle lakay yo. Ti John, Ti John, lage kamera! Mwen menm lè m tèmine a katrè, e pou n ka al fè ti komès wi. Poukisa? Paske mwen m ap bezwen ofrann.